Alo, bonswa, bonjou tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Ebyen gen anpil kesyon sou pwopozisyon ki genyen sou kat travay anba azil lan. Gen moun ki bezwen konnen kilè pwopozisyon sa ap kòmanse, oubyen yo di w èske lwa sa kòmanse deja. Ankò, se pa yon lwa ke li ye, Ebyen, se yon pwopozisyon ke yo fè, yo mete deyò avèk diferan chanjman ke yo vle fè nan zafè papye travay anba azil lan. Ebyen, yo poste li 23, notis lan poste 23 fevriye 2026, ebyen, yo genyen 60 jou ke yo ap pran kòmantè. Pandan 60 jou sa, moun kapab bay kòmantè yo. Lè yo fin bay tout kòmantè, so nou panse nan finisman avril, petèt 26 avril yo konsa, ebyen, lè yo fin bay kòmantè sa yo, Imigrasyon, DHS, yo pwal deside kisa ke yo ap fè avèk sa. Èske y ap fè l tounen yon lwa? Èske y ap fè chanjman nan pwopozisyon an? Èske y ap tou anile pwopozisyon an? Oubyen kisa ke yo pwal fè? Nou pa konnen kisa yo pwal fè. Ebyen, se tann nou ap rete tann. Men nou konnen ke sa p ap kapab vin yon lwa toutan 60 jou an pa epuize, ki vle di finisman avril 2026. Apre finisman avril 2026, se lè sa n ap konnen, ebyen, èske li pral yon lwa la menm, nan menm jou apre a, oubyen èske y ap bay yon lòt 30 jou ou 60 jou pou fè lwa, oubyen kisa ki pral dirèkteman nan lwa, paske ka genyen chanjman, e anpil fwa konn genyen chanjman, e n ap swete genyen chanjman nan pati sa. But pou le moman, rete branche. Si ke w genyen kesyon, ou kapab rele nou nan 770 302 14 85, 770 302 14 85. Toujou swiv nou, abòne, epi pataje li pou youn nan zanmi ou yo, on fanmi yo kapab jwenn enfòmasyon an nan bon ti mamit. Mèsi.